pa vle yo antre. Minis, nou pa pran entimidasyon non. Jan slogan di, Ti Claude pa pè chay, n ap kanpe dèyè l. Ou konnen nan lari machin nou ye pa pouse. Rete la. Pa pouse baz. VIP a pa prese pa fè sa. Ti Claude! Ti Claude! Ti Claude! Avèk Ti Claude! M ap reponn a envitasyon jij la, menm si l envite m 1000 fwa. Sèl sa n swete, nou swete ke gen yon ankèt serye k ap fèt, paske si gen yon ankèt serye k ap fèt, fòk yo envite moun ki gen plent kont yo, moun ki gen sipletwa e ki genyen de yon sipletwa defini e moun ki gen, si w vle, moun ki genyen plent, je voulais dire tout simplement, kont yo. Men moun tou ki endekse nan dènye revelasyon ke New York Times fè a. Sa m kapab di nou, se ke jodi a, mwen detèmine, menm si m pa nan gouvèneman ankò, apre m fin fè arete Samir Handal, yo fè tout sa yo kapab pou yo ekate m, m pa regrèt. Paske m ap kontinye batay la. Le 19, mwen resevwa de la Turquie yon nòt ki mande pou nou voye yon ansanm de dokiman ale pou yo ka voye Samir Handal pou nou. Nan mwens ke 72 è, mwen ekri minis jistis dalò la pou m di l pran tout dispozisyon nesesè pou yo kapab voye dokiman sa yo ale. Jiska jodi a, pa gen okenn volonte politik pou yo arete moun ki koupab yo. Pa gen okenn efò ki fèt. Pa gen okenn efò ki fèt pou yo mande transfè Palacios Palacios, jan m te fè l la. Pa gen okenn efò de la part du gouvernement, dirije par le Premier ministre Ariel Henry, pou Samir Handal antre an Ayiti, vin fè fas a la jistis. Sa yo, se sa m rele volonte politik. Pa gen volonte politik pou ankèt la. Jij la trè pwobableman gen dwa gen volonte, men mwen konnen ke l ap fè fas avèk yon lòt reyalite. Se poutèt sa m envite popilasyon an akonpanye jij denstriksyon an. Mwen envite popilasyon an akonpanye tout moun k ap mande jistis pou Jovenel Moïse. Se pa yon bagay ki fasil. Mwen menm, si m te pè, m te ka petèt kite peyi a. Men se paske m pa pè sa k fè m la a. E pa gen moun k ap fè m pè. Paske sa k enpòtan pou mwen, se jistis pou prezidan Jovenel Moïse. N ap mande pou moun, se pase l pase. N ap mande pou moun, nou pa resevwa moun. Nou pa pè chay, nou p ap janm pè chay. Jounen jodi a, nou konn tout moun ki enpengle nan asasina prezidan Jovenel Moïse. Jounen jodi a, konvokasyon ke yo fè minis Claude Joseph la p ap fè nou pè e nou p ap janm pè. Claude Joseph, li te minis an fonksyon, jounen jodi a li mete l a la dispozisyon lajistis, jodi a e sa k fè li ka la a. Men nou menm nou konnen tout moun ki te nan zak eskwokri ki te asasine prezidan Jovenel, jou ki te 6 mwa te 7 jiyè 2021 an. Jodi a nou pa di ni 2 ni 3. Kèlkeswa moun ki enpengle ke depi yo konnen yo enpengle, se menm yo menm ki ap mete presyon sou nou menm ki sou menm nou menm ki fanatik Jovenel la. Enben nou menm jounen jodi a nou di kèlkeswa depi se moun ki la pou bay prezidan Jovenel Moïse jistis ki la k ap defann prezidan Jovenel Moïse pou l jwenn jistis, n ap kore l, se sa k fè jounen jodi a nou pa kote Claude Joseph. Nou sou Claude Joseph, nou avèk minis Claude Joseph, paske nou konnen minis Claude Joseph kanpe. kanpe nan jistis prezidan Jovenel Moïse. Jounen jodi a, nou pa pè Claude Joseph pa pè chay, l ap toujou mete prezans li depi lajistis rele l. Jounen jodi a, menm jan n mande premye minis Ariel Henry, jounen jodi a yo konvoke minis Claude Joseph pou wè li mete prezans li. Anben, Ariel Henry, ke yo te konvoke l, li pa mete prezans li. Sa moutre ke li se youn nan koupab yo, li se youn nan mèsenè politik yo, li se youn nan oligak yo. Jodi a, nou kanpe pou n di nou, nou la jiskobou n ap batay a minis Claude pou Jovenel Moïse rive jwenn jistis li. Pa pè, pa janm pè. Se minis k ap bay enèji a. Kòm ansyen PM, responsab Dayè, pou presize, nou se rejyon ki endekse patizan fòs sa k ap peyi Ayiti. E jodi a, gran sosyete Ayiti pran souf. Yon seri de premye aksè fò yo parèt bay sitiyasyon an. Finalman, prezidan bat ki asasinen sovajman Jovenel Moïse. Sèl ka ki la, asasinen, pa pote jistis. Pase nou ka rache avèk 24 Moun nan pa sòti moun nan son lakou. Jodi a nou chak moun la avèk yon fòs e yon mezi sitwayen ki pou nou endekse pou asasina Jovenel. Rele yo tou. Lè sa a, jenès peyi an, popilasyon an ap kwè nan jij lan tout bon. Sètènman, mwen menm mwen kwè ladan l. M ta renmen tout moun kwè ladan l. Jodi a, l ap tande minis Claude, minis Claude ap eksplike li, li pral lakay li, e tout lòt yo, nou envite tout lòt yo apiye. Gon lè nou tout konnen 9 goud wi ki t ap mete. Nou konn tout sa k te pase. Mwen sòti, mwen sot Kwadèboukè apye wi pou m antre Kanapevè a. Apye pou 9 goud. Lè sa se te apre yon match e Brezil ki peyi sa. Jodi a, 184 goud mete sou yonn, 190 goud mete sou lòt. E yo chwazi yon dat 7 pou yo mete l. N a konprann. N a konprann jan y ap nwi w. Non sèlman, ban m di w, se kòmsi y ap fè yon operasyon, yo pa fè w okenn anestezi, w ap renmen doktè sa a, menm lè l ap trete w, menm lè l ta rive trete w, ou p ap janm bliye ke li fè, doktè sa a konpòte l kòm yon malfektè. Paske pandan l ap ba w swen an, li pa menm pwoteje w. Se menm jan an, nou te ka pase pran tout yon etap se pou nou fè l. Sètènman m konsyan kòm responsab, ansyen responsab de leta, kòm yon òm deta, jodi a nou bezwen lajan pou nou fè devlopman peyi a. Men jan yo fè l la, yon sèl kou, yon lajan pou te achte 2 galon gaz pa ka achte yon galon gaz jodi a. Non, li pa posib. Se kòmsi y ap takine pèp la pou l revòlte. Se kòmsi moun nan di, aprè tout sa m fè nou an, si nou pa revòlte, se ke nou pa moun. Ou te ka fè l otreman. Ou te ka monte, ou te ka fè premye, asepte premye montaj prezidan Jovenel te asepte yo, 49 goud, 50 goud, epi ou monte l ofiramezi jiskaske pèp la pa santi l twòp. Rapidman, non sèlman ou prive l de gaz lan, pou ka jwe nan mantal li. Lè w fin jwe nan mantal li, ou monte l, ou pa double l sèlman non, ou plis ke double l. Kisa w di l? E se kòmsi yo, y ap teste ki kote yo ka rive a pèp lan. Si jodi an w dakò, enben yo tou met kòd lan nan kou w, yo rale w tankou yon ti chen. Paske mwen pa di yo pa ta dwe ogmante l. Paske avèk prezidan Jovenel nou te konstate se sèl lajan ki sot nan trezò piblik ki ka fè vrè devlopman. Gad sa nou fè avèk lajan trezò piblik, Kafou Jòf. E nou fè ayewopò Grandans lan. Fini, livre. E epi ozanviwon de 10 kilomèt wout nou fè. Nou fè baraj Maryon, nou fè baraj Latànri, nou fè tout santral yo. Kafou Jòf, n'en parlons pas, 80 kilomèt pou premyè fwa pandan dan lentèval de 5 an ou ta jwenn 80 kilomèt fèt. Sa di nou pwouve èd entènasyonal yo pa ka fè devlopman vre. Okenn èd entènasyonal la. Nou bezwen apui entènasyonal la. Men èd sa yo pa ka fè anyen pou nou. Se lajan pa nou pou nou fè l. Lajan pa nou an, fò nou, nou pa kapab, Leta pa kab sibvansyone yon seri de bagay nenpòt kòman. Men fason yo ogmante gaz la, se yon kalòt marasa yo ba ou pou fòse w revòlte pou detwi peyi an davantaj. Se sa gen yon jan pou fè l. E menm jan m ap di moun yo, lè w ap fè yon moun operasyon chirijikal, gen yon jan pou fè l. Ou ba l anestezi an pou l pa twò soufri. Jodi a anestezi an se monte gaz la pa ti konn gout jiskaske nou abitye ladan l. Pandan tan sa tou fò w ap kreye anplwa. Si pa gen anplwa kòman w ap fè jwenn taks lan? Fò w deverouye leta a tou.